Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Bonjour bonsoir tout moun depandamman de lè ou pral gade videyo sa e pa bliye ke w sou manman penmba ki se Machann Zen Ayiti. Jodi a se samdi 17 jiyè 2021, nou pote kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a. N ap fè yon sèl lage, n ap tou di w si w poko abone, fè sa kounya la e si w te gentan abone, verifye pou wè si ti klòch la gen 2 zòrèy, si w wè l pa gen zòrèy se ke ou pap jwenn notifikasyon lè n lage. Gwo nouvèl nou pote pou ou, Premyè Dam nan Martine Moïse fenk rive nan peyi Dayiti nan kad preparasyon k ap fèt pou fineray nasyonal ansyen prezidan Jovenel Moïse. Li te akeyi nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture lan pa PM ranplase a Claude Joseph, selon Frantz Exantus, sekretè deta kominikasyon an. N ap raple w premyè dam nan te lopital depi 8 jiyè pase a aprè l te fin viktim anba bal sendenden yo ki te asasinen prezidan an. Maten an li te deja sòti nan lopital la. Enben kouwè l ye la li deja ateri nan peyi a, nou te kapab wè l akonpanye pa kèk ajan FBI, li gen jile pa bal sou li, donk li vini pou prepare fineray mari l e n ap raple w li te sibi 2 operasyon e eta sante l te vreman kritik aprè l te fin donk viktim lan e menm bra goch li te kase selon plizyè medya, plizyè pati sansib nan kò l te touche enben gras a Dye li sou 2 pye militè l kwè li la donk li vin asiste fineray mari l li vin prepare tou k ap fèt 23 jiyè k ap vini la. Nan yon kominike ki pibliye nan dat 17 jiyè 2021 an, Core Group ki se yon estrikti ki regwoupe anbasadè plizyè peyi tankou Almay, Brezil, Kanada, Espay, Etazini, Frans pou n site sa yo sèlman, pran pozisyon yo konsènan chwa moun ki ta sipoze fòme yon gouvènman pou mennen bak peyi a aprè asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Enben pou estrikti sila, se Ariel Henry li ye nan moman an, yo lage PM Claude Joseph pou l tonbe sou tèt. Enben mezanmi nou pa mande m koze, se mwen k ap ba nou. Si n gade byen nan kominike sila, Core Group mande PM nome a Ariel Henry pou fòme yon gouvènman ak konsantman tout moun e enklizif. Pou sa li ankouraje ak tout fòs li Premye minis deziyen an Ariel Henry kontinye misyon yo te ba li an, kidonk pou l kontinye ak seri negosyasyon yo nan objektif pou ka fòme gouvènman sila e òganize eleksyon lib, transparan epi kredib nan peyi a avan lontan. Core Group la fè konnen pandan ke Ayiti ap fè fas ak danje grav sa nan moman an, donk yo menm nan Core Group la yo swete tout aktè politik, ekonomik ak sosyete sivil lan nan peyi a konplètman pou sipòte otorite yo nan efò ke y ap fè pou yo retabli sekirite nan tout teritwa peyi a e menm nan zòn ki gen plis vyolans yo, pou òganize eleksyon lejislatif ak prezidansyèl lib, jis, transparan ak kredib pi vit ke posib epi asire ke Leta pran responsablite l anvè chak grenn sitwayen. N ap raple w kominike Core Group la vini mwens pase 24 è aprè yon rankont kèk manm nan opozisyon an, sosyete sivil la ki te siyen Pwotokòl Antant Nasyonal la, PEN, donk te genyen, yo ekri premye minis nome a Ariel Henry pou enfòme l yo pran ak konsènan volonte yo konstate genyen pou l fòme yon gouvènman avèk yon pakèt moun nan peyi a, popilasyon an pa sispann kritike epi jete byen lwen nan bwat poubèl tout pwojè politik yo depi plis pase 3 lane. Toujou selon nòt la, donk sinyatè PEN yo fè konnen rankont lan li pa pèmèt yo wè okenn volonte PM nome a genyen pou satisfè revandikasyon pèp la, tankou anilasyon dal arete ak dekrè ki vle prive pèp la de libète l ki pa demokratik yo, fasilite reyalizasyon yon latriye pwosè pami yo Petwo Karibe, CIRH, monte ensekirite a, masak ki pa sispann fèt nan katye popilè yo, pèsekisyon politik militan yo pa sispann sibi, pwojè ilejitim epi ilegal pou dote peyi a yon nouvèl konstitisyon atravè referandòm, eleksyon pike kole nan peyi a elatriye a. Donk fas ak reyalite sila, sinyatè yo te di ke. yo santi Ariel pa respekte pwen sa yo, yo anonse yo pap ba l sipò ankò. Moun ki te siyen nòt la, se te Sorel Hyacinthe, pòtpawòl Inite, Fransnel Denius, manm Verite, Schultz Sepsi Cazier, donk misye se sekretè jeneral MTV, Gérald Gilles, FN2, Rhodon Bien-Aimé, FN2, Kenol Mathieu, kòdonatè Veye Yo, Emmanuel Ménard, sekretè jeneral Blòk Demokratik, Rosemond Pradel pou PFSDH ak Youri Latortue, kòdonatè AAA. Donk se yo menm ki te siyen nòt sila. Enben se aprè yo fin di tout sa w wè n sot di w yo la, enben blan an parèt li di, mesye mwen menm men kisa m vle, men kisa m vle. Kounya la, n ap rete swiv pou n wè reyaksyon pati ki te siyen akò antant nasyonal la pou n wè kisa yo pral di aprè sa. Donk on pakèt aktè politik nan yon peyi, nèg yo karaktè, menm moun ki te pran pòz yo mete tèt ansanm pou yo voye prezidan Jovenel ale yo, w ap wè kounya la yo nan hing hang, y ap chire pit. Donk depi se pou kraze brize, nèg yo met tèt ansanm, yo gonfle ponyèt yo pou yo fè dezòd nan peyi a. Enben kan pou yo pran yon desizyon ki nan avantaj pèp la, w ap wè nèg yo divize, yo prèt pou met ponyèt. Antouka, m panse ke Ayisyen ta sipoze pran sa k pase a kòm yon leson pou yo sispann donk apiye yon seri de nèg, vote yon seri de moun pou 1000 goud, sispann pran lari pou 1000 goud paske w ap peye konsekans lan plis ke 1000 goud demen. Donk nou kapab wè sa e yo te fè konnen se prezidan Jovenel ki pwoblèm nan, men prezidan Jovenel pa la ankò. Nèg yo, yo pa menm pa respè, menm pou lawont, nèg yo ta tann kadav ansyen prezidan antere aprè sa yo ta tounen. Nèg yo pa menm tann, yo tèlman mouton yo te swaf pouvwa depi tout tan sa yo pa nan pouvwa, yo gentan ap goumen pou pouvwa. Antouka. Pou n tounen nan sijè premye minis nome an, n ap raple w touswit aprè blan an fin sòti kominike a, kèk medya fè konnen Ariel Henry ta sipoze pran lapawòl pou l voye yon mesaj bay nasyon an demen dimanch sa a, donk baze aprè sous yon pwòch Ariel. Donk li ta dwe pale sou negosyasyon ki an kou yo nan lide pou kapab mete kanpe yon gouvènman ak nouvo dispozisyon l ap gen pou l adopte dè ke l antre an fonksyon. Antouka, jan bagay la ye la sanble donk Claude Joseph li sou wout pou l pran so kabrit. Ayiti Kidnapin, Vilain Rosier se non yon batè ki nan gwoup Kadans, endividi ak zam pèsonn pa rive idantifye kidnape epi sendenden yo mande 500 mil dola ameriken pou libere l. Mwen wè reyaksyon anpil moun sou entènèt la, donk y ap di e kwè kidnapin nan kanpe, prezidan Jovenel se li yo te di ki t ap vin ak kidnapin, apa gen kidnapin toujou. Antouka, n ap kòmanse wè. Peyi sa, pwoblèm peyi sa n ap gade la, li pa, se pa prezidan. Mwen menm sa ki konn, m toujou ap di sa, si nou ka konn tande videyo ke m fè deja, an Ayiti kèlkeswa sa k pase, yo tire yon moun kounya la, moun nan di w se prezidan, yo fè nenpòt bagay moun nan di w se prezidan. Nou lage tout chay sou prezidan. Enben lè konsa, jis chwazi yon prezidan diktatè, epi tout sa k gen pou fèt nan peyi a se li. Si yon moun pa fè l, se li k ap pran, l ap konnen ki desizyon pou l pran kont moun li te di fè tèl bagay la. Gen majistra, gen depite, gen senatè, gen tout yon gen tout yon ekip ki pou jere yon peyi. Lè yon bagay pase, yo pa al kote moun yo te vote pou fè tèl bagay la non. Yo tout di w se prezidan. Donk, sa rete nan tèt Ayisyen la, mantalite Ayisyen an sipoze chanje pou l konnen lè l nan yon zòn, pil fatra nan zòn nan, li pa wè fatra an mase, labou santi, rigòl pa bagay, pou l konnen se djòb yon majistra ki sipoze fè travay li. Se pa prezidan an pou l di pou leve pou vin fè l. Se sa k fè gen tout yon ansanm de moun ki pou jwe wòl yo pou yon peyi mache. Donk si tout nèg se enterè yo y ap jere, ou kite yon sèl moun pou kont li, tout bagay se li, se li, se li, enben, sa k pral vin pase la? Antouka, pou n tounen nan koze kidnapin nan, selon jounal an liy Juno 7, sa pase depi mèkredi pase a kote pwòch, donk mizisyen an ta pral okouran ke yo kidnape l. Gen yon manm gwoup Kadans ki te rantre an kontak ak jounal la, li eksplike pou l di ke Vilaire Rosier te ale nan, donk li t al rann yon moun sèvis mèkredi a, l al depoze moun nan lopital pou akouche nan zòn Taba. Se pandan l ap retounen endividi met men sou li sou wout Taba epi kidnape l daprè sa pwòch li eksplike. Dènye lè fanmi l pale avè l se jodi a pwòch sa pa t an mezi pou l di si li anfòm akoz se pa t a li ke l te pale dirèkteman. Ravisè yo mande 500 000 dola kòm ranson pou libere batè gwoup la, daprè pwòch. E gwoup la raple aprè zak sa li mande liberasyon Vilaire Rosier epi l raple ke djaz yo pa jwe nan moman an, pa gen lajan, pa gen pwogramasyon, mizisyen yo pa fè kòb. Epi tou menm si djaz yo te jwe kot Gon pakèt atis n ap gade la mezanmi, se prestans y ap jere, gon pakèt atis bouda chire wi. Paske an Ayiti mizik pa vreman bay kòb jan moun panse a. Etazini moun nan fon w gwo it la l tou milyonè menm jan menm Repiblik Dominikèn men nou menm an Ayiti konbyen atis k ap fè pil pil yit pil yit yo toujou pòv yo pa gen kòb antouka mezanmi e bandi si n ap tande videyo sa si nou gon si gon moun k ap tande videyo sa ki fè pami de bandi yo libere mizisyen an ok libere paske nèg yo pa gen kòb jan n panse a. Sur le plan international, move nouvèl konsènan pwogram DACA, yon jij federal ameriken nan Texas bloke ayè vandredi 16 jiyè 2021 an nouvo demand pou pwogram ki pwoteje migran ki te antre kay Tonton Sam lè yo te ti krat krat kont depòtasyon. Men selon jij la, desizyon sa a pap afekte plizyè santèn milye moun ki te deja enskri. Donk, yo pap afekte jiska nouvèl òd. Jij sila a ki rele Andrew Hanen mete l kòtakòt ak yon gwoup otorite konsène pou mete fen nan pwogram DACA a paske yo estime ke ansyen prezidan demokrat la Barack Obama te kreye li ilegalman an 2012. Men kòm gen plis pase 650 000 moun ki enskri nan pwogram sa, desizyon jij lan sanble poko ap aksepte pandan yon ti tan ak demand renouvèlman yo. Men jij lan fè konnen òdonans lan pa oblije gouvènman an pran desizyon ou aksyon penal kont tout moun ki benefisye pwogram DACA. Lòt gwo nouvèl k ap kleyonnen nan La Repiblik depi tout semèn lan, gen jounal Washington Post ki revele konbyen kòb ki te finanse pou rekrite, transpòte, bay zam ak mèsenè kolonbyen yo ann Ayiti. Gen plizyè rapò jounal ameriken an te fè sou lajan ki te finanse pou operasyon sila a ki te prepare pou mennen gwo koure ki rele Christian Emmanuel Sanon an sou pouvwa ann Ayiti. E kòm nou konnen deja, se non 2 konpayi ki site nan konplo a. Donk se yon konpayi finansman ki rele World Wide Investment Development Group ki baze kay Tonton Sam ki t ap kontribye nan pwojè koudeta a ak yon finansman de 656 922 dola vèt. Answit genyen CTU ki se yon lòt konpayi men ki espesyalize l nan sekirite e li baze tou kay Tonton Sam ki t ap kontribye a 208 454 dola vèt kou pwawo, donk nan konplo sila a. Donk 2 konpayi sila yo ki te aksepte prete gwo koure ki rele Christian Sanon an lajan, misye ki gen foli pouvwa, alò prezime, paske li poko deklare koupab, jiska mentnan li se youn pami prensipal sispèk nan zak asasina prezidan Jovenel yo ki deja anba kòd. Donk se li ki te alatèt konplo sila a e touswit li te fin bay li li te prepare pou l te fin bay prezidan Jovenel koudeta, li t ap pran pouvwa a epi mèsenè yo t ap ba l sekirite etc. E jounal Washington Post bay tout detay yo epi prezante yon tablo ki detaye depans yo nan kisa yo depanse kòb yo, tankou nan lwe djèt prive, peye tikè pou 20 ajan sekirite, achte bal, ekipman, donk kote pou yo loje etc. E sòti pou rive sòti me pou rive jiska mwa jen, anpil kòb te gentan depanse sou yon tablo finansman ki te plis pase 860 000 dola ameriken. Kòb ke Sanon te prevwa remèt dè ke l fin pran pouvwa a, donk aprè demisyon prezidan an, sa ki vle fè kwè ke o depa nèg yo sanble pa t gen plan pou asasinen prezidan. Brèf, tout planifikasyon te gentan fèt dè ke Sanon fin pran pouvwa a, aprè 72 è, antrepriz yo ta pral voye yon kantite militè prive pou ogmante sekirite l, epi chak grenn militè t ap touche ant 1500 a 3000 dola vèt chak semèn. Sanon te gen plan, donk misye te gen yon plan tou ki ka kouti, ki ta ka koute anviwon 83 milya dola pou fè wout, rezo elektrik, pò maritim, plizyè ayewopò, etc. Tout planifikasyon sa yo te fèt nan yon reyinyon nan sid Florid. E reyinyon sa a te gen yon gwo biznismann ki rele Walter Veintemilla ak Venezuelyen an Antonio Intriago Parnel Duverger, yon pwofesè ki gen 70 rekòt kafe sou tèt li. Donk yo te pale menm sa k te di nan reyinyon ki t al fèt Sendomeng lan. Pou fini, n ap travèse nan peyi Lafrans kote plizyè milye konpatriyòt ayisyen k ap viv nan peyi sila a te òganize yon mach sou inisyativ Busta John ak divès lòt òganizasyon pou mande jistis pou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ann swiv kijan sa te pase. Se detay sa yo ke nou te pote pou ou nan bilten enfòmasyon sa. Deja n ap di tout moun babay, randevou a la pwochèn pou yon lòt nouvèl. E kòm ou kapab konte sou slogan, son sèl slogan se jistis. Jistis y ap reklame, jistis y ap reklame. Pas de gens à l'extérieur de la rue, s'il vous plaît. sa résidence privée. C'est pas normal. Justice pour Haïti. Justice. On demande justice. On demande pas de l'aide. On demande pas à manger. On demande justice pour le peuple qui souffre. Pas des hôpitaux, pas de social, rien du tout. Pas d'éducation. Ça fait 3 mois, ils ont lock le pays. 4 mois, 4 ans, 5 ans, ça. Maintenant, c'est terminé. On a dit non, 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 on est en colère. On est en colère, le peuple haïtien en colère. Le peuple haïtien, on est en colère. On est en colère. On demande la liberté, on demande pas à manger. On demande pas à manger. On demande l'aide. On demande l'aide internationale. Mete ameriken deyò nan peyi a, yo pa itil nou anyen depi 200 an yo la, mete ameriken deyò. Jis la jistis Ayiti, depi jou prezidan an te mouri a, yo te ka arete tout gad prezidansyèl yo, e reyini nèg sa yo, se nèg sa yo ki pwotektè prezidan yo ki te touye yo, e nèg sa yo ki peyi a, yo konnen kote yo ye, k ap peye ti pèp la, k ap fè travay sa, k ap peye nèg nwa parèy nou, nou menm avèk nèg nwa nou menm nou se endyen, se pa mèt pwòm blanch menm pa menm avè yo mwen menm, nou konnen zòn kazal se polonè ki la, se pa ma kriminèl sa yo k la, nou konnen losid se endyen ki la, men nou konnen kriminèl sa yo se anba lavil yo rete, se anwo lali yo abite. Alò tout bann kriminèl sa yo ki gen tout tout lajan peyi a lan men yo, k ap fè touye pèp la e ki rankontre, se premye peyi mwen wè genyen yon moun ki rete pou l di pou yo touye prezidan, li rete lib li pa arete. Alò m ap mande chèf gouvèneman ki Ayiti yo, kisa y ap regle, kote yo ye? Kote yo ye? Nou gen yon prezidan ki sòti pou devlope yon peyi, nou kite yo touye l, nou vann li, nou manje l, nou touye l. Ki kote n prale? Èske n ap jwenn, n ap jwenn etranje k ap vin ba n jistis? Etranje p ap ban n jistis. Etranje ap vin chèche. Yo pa gen anyen y ap vin fè pou nou. Alò nou menm, si nou menm nou pran peyi nou an men pou nou fè jistis, an nou fè jistis. An nou fè jistis. Mwen, mwen pa akize pèsonn. M pa wè ki moun ki touye l. Men moun yo, yo, moun ki touye l yo, yo konnen kote yo ye. Yo konnen kote yo ye. Alò, pèp, lè m gade m wè genyen ti nèg nwa parèy, parèy prezidan Jovenel ki di yo p ap chita pou yo pale avèk prezidan Jovenel. Lè m wè sa, sa fè m lapèn anpil pou peyi m. Sa fè m lapèn. Sa fè m lapèn. On est là pas pour le confort, pas pour la musique. On demande la liberté. On l'a déjà. On demande pas. On le prend. On le prend, Boulos. Boulos, on le prend. Les oligarques corrompus, on le prend maintenant. Maintenant, on est là. On est là, on a pris le relais. Ils nous ont tués tous. Les hommes intelligents, les hommes qui ont la capacité, les hommes qui ont la tête, ils ont tout tué. Mais cette fois-ci, le pépinière, il a fait le pépinière pour nous. Maintenant, on est en colère. On est en colère. Les oligarques.